Gade yon bèl manmi m genyen. Ou twò bèl. Ou bèl anpil, anpil wi. E vre? M wè w vin pi bèl. Men kòman sa se fè se jodi a ou wè m bèl konsa? Bouch ou k pral ladann. Bouch ou. Bouch ou. Bouch sa pou vin kontre nan bouch anm. Bradley, Bradley, Bradley. Bondye fè m se te sot Ayiti avè bagay sa. Ti bagay sa yo bon. Ou konnen m antre. Dlo ap vide sou ou konsa. Ban m siye pou ou, pitit gason. M antre, mèsi. Non, li fè cho anndan. Epi pousyè, kote w te ye pousyè sa yo konsa, Brad? Ou konnen m te deyò. Mèsi. M te deyò. Qu'est-ce qu'il y a, Bradley? M pa konnen non, gade, ou konnen te gen pousyè, gade vole nan zye m, men sa va. Bwè ti wiski a non. Mouchwa sa son mouchwa chè l ye wi, ou wè m siye vizaj ou a. Ban m bouche l pou Bradley. Men mouchwa sa si w vle ou ka itilize l paske m wè w pa gen mouchwa nan pòch ou. Se mouchwa Magda. Bradley, bèl fanm, men mouchwa sa m ba w. Wi manman. Se pou papa Bradley ba w kay la pou w viv a Bradley. Mèsi manman. Papa Bradley ap vin la, l ap pran malèt li. Ou ka rete bò l la, e pa grav. Bon, menm rantre l pa rantre. Nou pa menm bezwen mete lannwit. Ok. Ni a balon an nan pye w, se ou k konn kisa w pral fè. Ann al nan chanm nan, ann ale. Ann ale, vini. Bradley? Mezanmi. Mezanmi, nou wè bagay la? Maji a genlè mache wi. Bradley vin damou. Bradley pa ka kenbe ankò. Manbo a te bay Magdala yon mouchwa. Li vin avèk mouchwa a, li souke l sou Bradley. Bradley damou. Je Bradley vin avèg, je l vin koud. Ret branche, pral gen zen.